Bay materyèl Boutba. Bagay m fè pou Boutba, li poko menm fin rankonpli, e poutèt sa m met sa yo la, rès yo la. Men si m te konnen konsa Ti Boutba t ap fè l, se m te fè Miskaden pran l. Poutèt se mwen ki met Ti Boutba an libète. Ti Boutba m vin travay fè 7 jou nan ba a, lakay la, nan tou sa avè nou. Epi, wè menm kabrit li, li ban mwen isit. Men rès medikaman Ti Boutba. M gen kliyan m ap vin travay lakay mwen. Kote m achte pwen m ki koute m milyon epik de goud. Ti Boutba pran pwen an l al avè l. Travay cho. Lè m ap moute jwenn li kòm yon premyè jou. L betize a lakou a, l ap peye sa l fè a. M ba l dèle 7 jou. Ti Boutba pa t dwe fè sa. Li trase yo nan kliyan m. Li pran pwen ki koute m milyon de goud nan men kliyan m l ale. Men Ti Boutba konnen rès medikaman n yo toujou la. Ladan l m ap fè l vini. Lè pou l te vin isit la nan lakou sa, l pa konn la. Li nèke chache nimewo telefòn mwen, li men enfòme m. Epi m entèprete mistè a, l al kote l. Nan dòmi, l mennen l la dirèk. Men si w wè yon kote konsa, e pa kote ki gen ki jwe jwèt, ni betiz. Kidonk, tout lè Miskaden ap chèche Boutba, se la. Li anba isit la avè m 7 jou. M pran yon ti kabrit nan men l, li di m li pa gen kòb, li te deja gate sa l gen nan kouri. M pran yon kabrit nan men l. Men kabrit la la. E a kabrit la, e souf li ki la, jou m efase souf kabrit la, li mouri tou. Sa vle di tout lè y ap chèche Boutba, se la w kache l? Isit la. Li te Kanperen vre? Nan bitasyon Papa Pyè. Kote w te mete l la? Anba nan tou a. Ki kote? Nan glasi sa, nan fore sa, nan fore a. Kote w wè bann vèvè a. La w te kache Boutba? La, nan dlo a. Manje, bwè, epi lan, anpi lan, anpi la, n ap travay. Pwen. Lanwit lajou. Bagay serye w ap pale la, Papa Pyè. Tout bon, tout bon. E mwen k Papa Pyè isit. Kòman w fè travay pou Boutba? Ou di konsa, li kontakte w, voye. Li kontakte m pa moun ki travay deja. Epi li tou an pwomès avè m, nou tou m rele l. Lè nou fin pale, m voye al entèprete mistè yo nan nwit al dèyè l la. Misye rive la 3 zè di maten, malgre l sot lwen. Se Okay. Oh! Men e pa nou k fè l, nou voye espri a, nou voye al chèche l. Fòk ou vini. Sa vle di ou konn travay pou Boutba? Mwen menm. Mwen menm, Papa Pyè. Miskaden te dè pou l te manje l tou kri. Men m sove l. Kounye a l vle twòp pou mwen. Li vòlè materyo pran m. Anben, sa k pase la? Sa w ap fè a misye? Mwen sa m wè, m ba l dèle 7 jou pou m jwenn pyès yo, depi m pa jwenn yo, li tou la. Swa petèt li bay Miskaden li menm menm, oubyen m pran li vin, li vin dirije la ankò. Men e pa nan bon sans pa m nan non l ap vini, l ap vini alamal. Petèt li pa t dwe fè sa. Tande, ban m di w yon bagay. Ou di malgre vèditè an ap vin a bay, li di e pou ou, li pran l kanmenm? Li pran l. A di, wè mwen m fè bon pou li, m pa fè byen pou yon lòt. E tout moun nan lavi a bezwen manje. Bouch tout moun fann. Men gon lòt bagay tou. Gen lè travay ou te fè pou li an pa bon. Li bon. Konn si l pa t bon, li pa t ap vòlè pyès mwen. Konn fè vòlè yo. Paske l konn kèske vle di pyès yo deja sove nan lakou a. Lòt pa byen sove. Fò li t ap ban m lòt de moun. Depi l pran pyès yo, yo p ap ka vini. Pa gen bagay konsa, nou tout fè bouch nou fann pou nou manje, pou nou bwè. Bon sa vle di Boutba pran tout. Nèt. Men moun yo rele m, men m di yo pa yo pa bay kò yo pwoblèm, l ap vini. Pa m nan lè jou pa l la rive, l pa ka dòmi deyò, devan bitasyon an. Sa vle di ou ba l Boutba delè pou l pote ba yo ba ou? 7 jou. Anben si 7 jou. Nan mwa de fevriye a la, anvan fèt la fèt nan bitasyon an la, fò tout pyès yo la, fò Boutba la. E fò l byen veye pou nou ba li, pou met tèt atè devan nou, pou nou pa kòche l. Premye tab a Swen de Gras la, e pa li k koupe l. Ou di fòk li la, piga Miskaden touye l non pandan. Miskaden pa ka tchwe l. Tout tan regleman pa m nan pa sot sou li, li pa ka tchwe l. Dè mòn gen mòn. Men e pa konsa. Materyèl sa yo di Boutba yo. Ay materyèl Boutba. Bagay m fè pou Boutba, li poko menm fin rankonpli, e poutèt sa m met sa yo la, rès yo la. E kabrit la tou, kabrit Boutba e la nanm ni ye. A yon pwason m met la, m met nanm Boutba nan yon pwason m lage l nan lamè. Men jou m benyen pwason fò m jwenn li. Menm jan ak kabrit la. Ou di gen lòt bandi ki konn vin travay nan ou. Lòt bandi yo ap vini e li k ap ban mwen yo. Men travay li bon li pa ban m pyès. Angi sa l fè m fè difisil vòlè materyo m ki koute milyon de goud. Kòman nou t ap santi n? Ou deside avili misye? M ap avili l. M pa gen, m pa pran, mwen m pa pot, m pa pote pèsòn a toke. Sou pwen pa m nan, regleman pa m nan, m gen 28 an ap travay sou pwen. M pa vle fè mal, men e pa mal m pa konn fè e m abitye fè mal. Li benyen wè l ap wè. Anben sa vle di la ou nan konba avèk Boutba la wi aprè sa. M pa nan konba avè l aprè regleman pa l pawòl pa l. Men 7 jou m ba li. E vre? Wi. Madikan, vin ak kabrit Boutba mwen. Men kabrit, men kabrit Boutba. Sa vle di lè l te vini Kanperen tout lè Miskaden ap di l te nan zòn nan. Se e kote l te vini? Lakay mwen 7 jou sere la. Men kabrit li. Hay li menm. Wè de koulè kòd. Jiska 3 koulè. Depi l pase erè la, yonn nan kòd sa sòti l tou vyann. Lè Boutba te live la, se lakay ou l te oubyen? Lakay mwen. Mwen menm Papa Pyè. Sa vle di si Boutba la ap gade video sa, l ap konn sa kiyès k ap pale a? L ap konn kiyès, se pa y ap di. Li rekonèt mwen te senp. Poutèt nou wè yon sèl kote nou bwè. Hein? Nou an yon sèl kote, yon sèl tab nou bwè. E l konn se la k fè pou li. Ayisyen yo pa ka fè byen, yo sanwont. Depi w fè twòp byen pou yo, yo rayi w tou. Li pa gen dwa te vòlè materyo menm. Sa fè m pa kontan. E m pa nan mwen. Èske w pa rele l nan telefòn? M pa rele l, li bloke m. Apre pran bon, e l gen kòb pou l pot ban mwen. L ap vini jan l a vle a. Li vle vin sou 2 pye, l ap vini. Li vle sou 4 pye, l ap vini. Règleman Boutba fè m, dyab la pa kontan avè m, se mwen m te toufe, men m di l non, li poko ka tchwe m, se Boutba pou tchwe m. Mwen m te prezante Boutba devan l, travay li fèt li dwe, li kouri, li bloke m sou telefòn, Boutba gen pou l vin la ankò. Menm jan nou te voye dèyè l nan nwit la, li gen pou l vin la. Li pran tab sa, se tab kliyan an k ap vin depoze tout bagay. Sa yo m pa konn anyen de yo. Paske nou menm basen an, se pou nou tout pèp lan. Papa Pyè, men mwen k dirije l. An, e se nan basen sa w te benyen misye? Wè, la m benyen. E menm pè! Menm pè! Vin la nan basen sa, depi gon ti dlo. Bon, m pa benyen di timoun. Ou di pè? Pè, pè sa, pè legliz katolik vin pran dlo la, ou fè tout sa w bezwen. Nan basen sa w wè la. Hein? Sa, m te di Grann Sentàn. La e jwèt devan, Grann Sentàn e jwèt li ye li menm. Li menm e sen, la e bitasyon. Wi. E pa tout kote w al jwenn nan yon pye mòn si pa t gen lokalite pou jwenn non mòn, pou jwenn bitasyon sa. Nan mòn bra sa pou jwenn dlo sa la, sa ka twouve nan lesèk. Men la nou pa janm manke dlo. Mwen m fè travay benyen timoun, chans, fanm ou kite w rele m oubyen moute boutik, oubyen boule bòlèt. Se sa nou fè. Mwen m entèprete, e pa mwen k fè l. Direksyon an k fè l. Wi. Men se mwen ki entèprete direksyon an. San mwen, anyen pa ale. Mwen menm papa Pyè. Sa vle di e ou konn fè tiraj bòlèt nan lakou an? Nòmal. E si yon moun ta benyen wè pran yon plèzi bòlèt. Wi. Depi w gen seryezite, n ap fete 20 fevriye. Men 15 fevriye, n ap ba yon bòlèt. Nan lakou a, n ap ba yon loto 4 fich. Depi w jwe ou pa peye toutou la. E sa k fè yon moun ki benyen règleman an, fòk konekte avè nou nan nimewo pa nou an, fò nou gen pa w. Fò n ap ekri pou ou, n ap siyen pou ou. Devan papa pye la.